dyaspora ki kanpe kòm yon sèl òm, kit li te an Frans, o Kanada, Ozetazini, nan tout lòt peyi sou latè k ap mobilize pou n ranvèse sistèm nan, nou vin di yo ke batay pou n ranvèse sistèm nan fèk kòmanse. E sistèm nan jodi a l pouse 9 kòn sou nou. Sistèm nan pouse 9 kòn sou nou, n ap met gason nan tay nou, n ap met fanm nan tay nou pou n ranvèse, pou n rache 9 kòn sa. Se pa pou sa pèp la te goumen. Paske pèp la vle jodi a gen sekirite. Pèp la vle pou l travay. Pèp la vle pou l retounen lakay li. Pèp la vle yon myezèt. E nou bay garanti, ekip sa a pa kapab. Se ekip pa nou an k kapab. Paske pèp la avèk nou. Nous autres, au niveau du Réveil national et nos alliés, nou pa gen yon plan lanmò pou pèp la. Nou pa gen yon plan lanmò pou popilasyon an. Nou gen yon plan lavi pou yo. E n ap fè konba a, e nou bay garanti n ap libere peyi a. Nou vin di yo mobilizasyon an fèk kòmanse. Kolabo yo p ap bay rezilta. E mobilizasyon nou lanse a, se yon mobilizasyon pou nou pa aksepte 9 moun sa yo pot CV yo bay caricom, pou nou pa aksepte pou yo vann dènye ti richès peyi a rete. Nou vin di nou mobilize pou nou pa kite ti mesye dam sa yo livre sa nou rete kòm diyite, kòm pèsonalite avèk nou. E nou vin di popilasyon an kanpe! Si nou kite kou sa a pase, ebyen m ba nou garanti nou pa bezwen fyè de kòm pèp ankò. La sèl fyète ke nou te genyen kòm pèp, sonje sa, se zansèt nou yo ki te kanpe anfas lame Napoleyon an ki te ba nou ti kwen tè sa a pou nou deside sou li. Men jodi an, nou gen de kolabo, nou gen de restavèk de lentènasyonal ki chwazi fè tèt yo anplwaye de la caricom o mepri de sakrifis de nos ancêtres. N ap di yo kou sa p ap pase. Paske jodi an, y a des fils légitimes de Dessalines. Y a des fils légitimes de Toussaint Louverture. Ki kwè ke konba jodi a, se yon konba viv ou mouri. E nou ba yo garanti o nivo revèy a tout alye nou yo. Se swa nou viv oubyen nou mouri. Men sèl bagay nou kwè. Piske pèp la avèk nou, se advèsè yo k ap mouri. N ap viv bò kote pèp la pou n mennen pèp la a la tè pwomiz. Mèsi. Ki pozisyon Revèy sou konsèy la? Tande, ki sa konsèy la? Se yon bagay totalman enkonstitisyonèl. Mesye dam yo chwazi kreye yon move presedan nan listwa de se peyi. Ki jan kote w konn tande yon sibaltèn konn nome siberi? Se sèl Ayiti wi yo ka fè betiz sa. E n ap atake yo lajistis. Nou pral nan lakou dèkont pou n di lakou dèkont pa te kesyon goud pou yo. E nèg sa yo, lè n pran pouvwa n ap mare yo. Paske yo chwazi komèt yon krim de wot trayizon. Nou pap pran l pou yo. Kote w konn tande yon direktè jeneral nome minis? Pou de twa minis chita, yo pèmèt yo nome yon prezidan konsèy prezidansyèl. E m vle nou konnen sa k fèt la, tout gwoup yo ou wè k ale yo, se de gwoup k al ranfòse akò 21 desanm. Se Ariel ki la ankò. Pase akò 21 desanm prezan, tout lòt gwoup yo k t ap chache djòb al ranfòse yo. Pèp la pa t ap chache djòb. Nou pa t ap chache djòb. Nou vle yon chanjman total, kapital. Nou vle di pou tout moun ki la yo, se akò 21 desanm ki ranfòse. Paske moun nou goumen nou ranvèse a ki se Ariel Henry, li nome moun li nan konsèy. Li vin pi fò. E tout lòt moun ki t ap di yo vle yon solisyon a layisyèn, yo vle yon tranzisyon de ripti, jodi a nou wè yo. Nou anba yo. Y al dèyè djòb. Fè m konfyans. Fè ekip sa a konfyans, n ap libere peyi a.